Papa m ki nan syèl la. Emisyon Repa Espirityèl. Emisyon Repa Espirityèl. Konte tout byenfè w yo. Men lespri mwen, nanm mwen, bouch mwen di ou mèsi. Tout sa mwen ye, tout rekonèt ou bon pou mwen. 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 Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Au jour du malheur, l'Éternel les délivre. L'Éternel les garde et lui conserve la vie. Il est heureux sur la terre, et tu ne livres pas au bon plaisir de ses ennemis. L'Éternel le soutient sur ton lit de douleur. Tu le soulages dans toutes ses maladies. J'ai dit, l'Éternel, aie pitié de moi. Guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Psaume 41. Zanmi oditè, zanmi fidèl, nou salye w e nou remèsye le Senyè pou opòtinite ke li akòde nou. Li toujou ba nou privilèj pou nou pote ti moso lajwa lakay ou. Ou menm ki nan travay lan, ou menm ki nan mezon an, ou menm ki patou, ki gaye nan kat kwen latè, nou di w ke la paix de Dieu soit avec vous. M swete ke Bondye beni w, Bondye ba w fòs e ba w kouraj pou mennen lit sa a. Byenveni nan emisyon pa w ki se emisyon Repa Espirityèl pou yon repa solanèl avèk zanmi w, frè w, Aura Rapha Marques. Nou remèsye ankò yon fwa Bondye paske li dakò pou nou mache pazapa lakay li. Gen anpil nan nou ki sou kabann lopital, ki etène. Gen anpil nan nou se yon sewòm ki nan bra nou. E gen nan nou ki pa gen lavi ankò. Men jiskaprezan nou ka kriye Ebenezè, Ebenezè, jusqu'ici l'Eternel nous a secourus. Zanmi fidèl, n ap mande w prepare lespri w, motive kè w. Nou salye chak pastè, chak lidè, nou salye espesyalman chak manm emisyon sa a. Zanmi ki toujou ap priye ak nou e zanmi ki toujou rete fidèl ak nou. Nou remèsye w pou sa. Nou di Bondye li menm, li pap manke pa beni w. Pa bliye ke ou kapab toujou jwenn emisyon sa sou chanèl YouTube nou ki se Radio News Stereo TV an. E se sou chanèl sa w ap kapab jwenn tout emisyon yo. Konsa w ap kapab priye ak nou e nou menm nou va priye avèk ou menm. N ap mande w motive lespri w, motive panse w, paske Dye gen yon plan pou ou. Dye gen yon plan pou chak pitit li, men l mande pou pitit li fè volonte l. Volonte Bondye sou lavi w se pa yon aza, men okontrè, se yon benediksyon k ap swiv ou pazapa. E tout kote w va pase, ou va kite volonte sa li jayi nan lespri w, volonte sa li va jayi nan lespri w, nan nanm ou, e konsa w a di lapè, e lapè va renye a la glwa de Dye. Bondye beni w. Rete branche emisyon sa ki se emisyon Repa Espirityèl. Emisyon Repa Espirityèl. Beni m de tout sòt de benediksyon dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Papi, mèsi. Alò lanmou mwen. Zanmi fidèl ankò, nou retounen pou emisyon Repa Espirityèl pou yon repa solanèl. Deja nou te sot fè yon kout lekti pou ou, wi, se nan Sòm 41, ou menm ki t ap li ak nou. Dye di yon pawòl ki petèt jounen jodi a, Nou ap soufri de li. Legliz ap pase de moman difisil atravè pawòl sa a, e ki pa jayi, ki pa manifeste nan asanble yo. Kote ke David ta pral pran le swen pou l te ekri tèks sa a, pou l te di dan liv Sòm 41, nan vèsè 2 a, li di, Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres, au jour du malheur, L'Éternel le délivre. David pral mande pou nou enterese, pou n prete atansyon, pou n toujou gen zye nou ki fikse sou sila yo ki pòv. Alò, gen de fason ke n kapab enimere lapovrete ke David li menm l ap pale a. David pale sosyalman ou kapab pòv, epi espirityèlman ou kapab pòv. Men jounen jodi a, nou remake, e pandan la teknoloji ap avanse, lemond ap evolye, e tout moun gen aksè e posibilite pou anrichi konesans ou, sitou atravè rezo sosyo yo. Men m chita egzakteman sou pòv sa a, ou kapab espirityèlman pòv epi sosyalman ou rich, ou grandi. E konsa tou ou kapab pòv sosyalman, espirityèlman ou grandi. Men, ann nou enimere lapovrete ke David chita l ap pale la a. Li mande pou nou heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Pou nou santi nou byen avèk moun ki enterese avèk pòv yo. Tande byen sa m pral di w la, zanmi oditè, zanmi oditris, kote ke povrete sa a, ou kapab posede limanite, ou kapab posede tout sa ki genyen atravè lemond, men tandiske ou pa genyen sa ki rele kè kontan. Ou pa santi w byen. Ou kapab posede tout sa ke ou menm ou kapab imajine ke w ta dwe genyen pou w kapab avanse avèk lavi w. E tandiske ou pòv an espri. Pòv an espri, sela vle di kwa? Ou pa gen lavi de Jezikri nan ou. Imedyatman ou pa gen lavi de Jezikris nan ou, ou vin pòv an espri. E imedyatman ou pòv an espri, ou pap kapab retwouve le salut éternel. Paske sali etènèl se moun ki rich an espri. Men kounye a, an nou chita. Pafwa moun nan konn rich an espri epi sosyalman l pòv. Li pa gen kwa a manje, li pa genyen pou l viv, li pa ka voye timoun yo lekòl. Men antanke yon lidè espesyal, antanke yon lidè konsekan, antanke yon lidè ki dakò bay tèt li lòd pou li viv nan lamou Kris la, pou li viv nan kè kontan ke nou menm n ap pataje avèk frè nou, avèk sè nou. Menm jan la parole de Dieu deklare dan le livre Psaume 133, li di li agreyab, li dou pou frè nou yo e demere ansanm. Se yon lwil ki soti sou tèt Arawon, ki desann sou bab li, ki sal tout vètman l. Zanmi oditè, zanmi oditris, sa bon wi lè w dakò viv nan kominyon fratènèl, lè w pataje ak sila k pa genyen yo. Gen yon bagay nou menm Ayisyen espesyalman, nou bay privilèj sou lavi nou. Nou plis renmen pataje avèk sila ki ka ba nou an retou. Èske n tande sa m di la? Nou plis renmen pataje ak sila yo ki ka ba nou an retou. Nou plis renmen prete ak sila ke nou ka jwenn nan men n prete. Nou plis renmen fè byen ak sila ki deja genyen deja. Se pa sa Dye mande nou. Dye mande nou pou n al pase vizite, pou n al pase wè sila ki pa kapab yo, sila k pa gen espwa yo, sila k pa gen yon pen pou yo manje chak jou. Genyen moun nan minit sa n ap pale la, si se pa yon moun ki lonje men ba li, li pa gen dekwa a manje. Timoun yo pa ka manje. Gen anpil moun ki mouri fot ke yo pa jwenn dekwa a manje. Yo mouri pòv, yo mouri nan mizè. E tandiske gen yon ti pati ki genyen e k ap viv, k ap jete. Konbyen, m t ap mande nou menm antanke kretyen, kòman nou santi nou pou n se yon sèvitè, pou n se yon sèvant de Dye, pou n gen de sèvitè, de sèvant ke n konnen reyèlman ki pa gen dekwa a manje, e tandiske nou menm n ap jete manje chak jou. N ap jete. Kòman w santi w pou gen manje k ap dòmi lakay ou e w konnen gen yon sèvitè, gen yon sèvant ki pa genyen dekwa viv? Zanmi oditè, Dye rele nou pou nou enterese. Moun ou wè k fè byen an, pa kritike l, pa di se paske l ap pran pòz li genyen, men okontrè, li enterese avèk pòv yo. Nou bezwen valorize sa. Nou menm, antanke Ayisyen, nou pa prèske valorize sila k ap fè sa ki byen. Nou plis renmen chita dèyè do sa k ap fè mal lan. E anpil fwa, w ap wè lemonn evolye. Men lè w balanse lemonn, w ap wè. Ban m pran yon egzanp ki trè klè avè w. Yon emisyon evanjelik a karaktè espirityèl ki gen de vi ladan l, Gade konbyen moun ki swiv li. E tandiske yon emisyon petèt tout moun prèske ni, w ap wè konbyen dè milye de pèsòn k ap swiv li. Se lemond. E se pou yonn nan rezon Labib trè klè l di, N'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Alò gen anpil moun ki mal entèprete tèks sa. Se kòmkwa yo chita egzakteman, n'aimez point le monde se prèske pa zanmi avèk moun ki nan mond la. M pa ka yon zanmi fidèl, m pa ka zanmi lemond, moun ki zanmi lemond. De ki zanmi l ap pale la? Li pa pale de zanmi kòporèl sa. M ka touche zanmi an, zanmi an ka touche m. Se yon bagay ki palpab, ki vizib. Men zanmi l ap pale a la, se tout sa ki gen rapò a lemond ki pa fè Bondye plezi, m pa dwe zanmi yo. Ni mwen pwen lemond, ni les choses qui sont dans le monde. Les choses qui sont dans le monde, se sa ki chita dwat egzakteman dans le livre Galates chapitre 5, kote ke w pral chita dirèkteman nan fruit de la chair et fruit de l'esprit. W ap wè tout sa de la chair yo, se prèske zanmi lemond, men tout sa de lespri yo, se zanmi Bondye. Zanmi oditè, zanmi oditris, David mande pou nou aprann a santi nou byen e pou n onore sila yo ki pèmèt yo voye rega yo sou moun ki pa kapab yo. E dan le vèsè 5, David di, J'ai dit l'Éternel, aie pitié de moi, guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. David konnen n pa peche kont manman, kont papa. Gen anpil nan nou ki peche la. Gen bagay nou ta dwe fè, nou pa fè. Gen bagay nou ta dwe di, nou pa di. Nou peche kont Dye. David mande, li di, Seyè, gen pitye pou mwen, paske m peche, non pa kont yon manman, ni papa, ni pastè, ni yon pè, men okontrè, mwen peche kont ou menm. M mande w padon, Senyè. Bese tèt ou talè konsa, nou pral lapriyè pou n mande Bondye padon. Yahweh fidèl, Yahweh reyèl, nou koube nou byen ba devan twòn majeste beni w pou nou mande w padon pou fot nou yo, pou sa ke nou fè devan zye w e ki pa tonbe dakò. Senyè, nou apwoche devan kabare beni w, nou remèsye w, Senyè, paske ou tande kri nou, ou tande priyè nou yo, Bondye. Anpil fwa nou peche kont ou menm e n ap vante tèt nou, nou pa janm admèt ke n peche. Men David kanpe pou l di, Senyè, mwen peche kont ou menm. E se pou yonn nan rezon, Senyè, nou apwoche devan twòn ou an, nou vini pou nou vin mande w padon, Senyè. Nou mande w padon pou sa ke n fè ke n pa dwe fè. Nou mande w padon pou sa ke n di nou pa dwe di. Nou mande w padon, Senyè, pou kote nou ale nou pa dwe ale. Nou mande w padon, Senyè, pou sila yo ki santi lavi pa gen sans pou yo. Yo pa kapab reziste kont moman difisil yo. Nou mande w padon pou yo. Pè, n ap mande w souple, ou va fè nou gras. Mèsi Bondye pou fanmi ke w ban mwen. Mèsi Bondye pou zanmi ke w ban mwen. Mèsi Bondye pou tout moun ou mete alantou m. Mèsi Bondye pou madam Ora, souple, ou fè gras, ou fè l chita lakay ou, ou fè l rete fidèl a lakay ou, ou fè l dakò pou l mennen yon vi lakay ou. Nou remèsye w pou sa. M remèt manmi Mago nan men w, m remèt chak pastè, chak lidè ba ou, pastè Banès Beauséjour, pastè Edmond Berlin, pastè Wisguet, nou remèt pastè, o Dieu éternel, Gilbert Barreau, legliz Shama Tabernacle de Gloire, nou remèt Bondye legliz Pantekostal ba ou, legliz La Main du Christ, nou remèt Floyd ba ou, nou remèt Deslin ba ou, Seyè. N ap mande w vizite yo, sila n pa gen chans site non yo souple. Nou remèt tout zanmi fidèl emisyon sa, John nan. nan men w, Senyè, koral Gospel Amen, mesye sòlda yo nan men w, Senyè Etènèl, pase gade yo, jete benediksyon sou yo, e sila n pa gen chans site non yo, Dye Toupwisan, pase vizite yo, pase wè yo, lage benediksyon w lan sou yo, e konsa, yo va ba w glwa an retou. Pè, nou konte sou ou, nou remèt tout bagay nan men w, se pou non w beni. Qu'il en soit ainsi, Seigneur, au nom de Jésus.